Hello, everyone. Welcome. My name is Sister Tamara. I'm here with my husband. Non m se Fanfan Mésidor. Byenveni. Welcome to Generational Faith Ministry, a platform where you can come and discuss anything around the Word of God, things that deals with the Christian faith, things that deals with everyday life, and also things that are taboo, guys, that we don't have a chance to speak about in church because many times we're what, looking at a pastor or we're listening to a sermon and we're singing. We don't have time to sit down and really get into the meat of discussing certain subjects. This is the place where you can come and do that. Babe, I think nou dwe di moun yo ki moun ke nou ye. Absolutely. Nou se yon fanmi de 5. Nou gen 3 bèl pitit fi. Epi mwen menm, mwen gen madanm mwen nan kay la, fè nou 4 fi. Nou gen 4 bèl fi nan kay la. Guys, he's the king of the household. He's the only guy, and he puts up with the hormones every month. So praise the Lord and God bless his soul. A little bit about myself, guys. I am a program manager for an early intervention team, and also I hold a master's degree in psychology where I provide therapy from time to time. And some fun things that I like to do. I like to walk. I like to read. I like to shop with the girls where, you know, many times on Saturdays we walk around, window shop, we grab some coffee or some tea, and just spending time with the family is my favorite time. A gen yon bagay w pa di, non? What? Nou renmen mache anpil. Yes, we do. Nou fè ti mache egzèsis. Medam yo renmen sa anpil. Pafwa, nou mache nou de a, e pafwa yo menm yo mache pou kont yo. Yeah, they do. They like walking. Bon, mwen menm, non, mwen se yon enjenyè an elektwonik. Mwen genyen yon master nan enfòmasyon teknoloji. E nou gen yon lòt master nan Biblical Study. E la nou vle agrandi konesans, yon fason pou nou gen ase pou nou pataje avèk lòt moun. And that's important too. That's the things he liked the most. The things with electronics and also whatever deals with around music. That's your thing. And Sa se verite, pafwa nou toujou ap fè ti rechèch, ap fè rechèch pou nou vin pi bon. Epi gen de nouvèl teknoloji ki tonbe, ou dwe chèche konnen kòman ou menm, kòman li manipile. So, se sa k fè nou toujou renmen. Se lwazi, non? Se lwazi elektwonik, avèk pafwa nou rale pyano nou la, nou fè ti kout pyano. E pou nou agrandi konesans nou an mizik, nou renmen mizik. Se sa l ye. And I mean, you're always relaxed around the things that you love to do. And sometimes you have downtimes and you should spend time doing what you love. Egzakteman. Yeah. So, guys, it's not just taking a mic and coming on this platform, but this was given to us clearly by the commission that Jesus gave us: go out into the world and create disciples and give the gospel wherever that we can pronounce the gospel. Se misyon pou nou chak ki kretyen. Yes. Se misyon nou, se ale partou le mond, preche la bonne nouvelle. That's right. That's right, guys. So that's what this is what's created about. And pou nou menm, jiska la dènyè jenerasyon, nou ta renmen ke yon jenerasyon ke Jezi Kris retounen, li find ready, ki prè pou li, e n ap met men ansanm, guys, pou nou kapab fè sa. Enpòtan, se sa ki fè ke nou ta mande w pou pataje link podcast sa. Right. Epi, li enpòtan pou fè kòmantè. Epi pou like, li enpòtan. Envite zanmi w, voye l ba yon zanmi w, voye l ba yon fanmi, epi fè sa mache. Guys, make yourself comfortable because se kòmsi konvèsasyon ke me and you, we have on our dinner table every single day. So you're part of that conversation where you can come and talk about anything, ask questions, share what you would like to hear with us, subscribe to the channel so that your voice is also heard. The voice of this generation is heard and we understood. between the old generation, the generation now, and the generation that Jesus is coming to find. E se sa ke li fè, n ap tande de lang diferan. Nou tande anglè, then n ap tande kreyòl. Anytime. E n ap tande yon ti franse tou. Yeah. E se paske nou bezwen kole jenerasyon yo. Yes. Paske timoun ki fèt isit yo, yo plis anglè. E timoun ki fèt Ayiti yo. E nou pa bliye gran adilt yo tou. Exactement. E sa fè nou bezwen pou tout moun jwenn. Li enpòtan pou nou share. Exactement, paske non sèlman nou share, tout moun all over the world kapab tande, men konsa tou lè nou lakay nou, n ap tande podcast sa, Pastè Fanfan, ou kapab tande l de granma, paran, jiska timoun yo kapab chita epi yo kapab tande podcast sa, e chak moun ap jwenn yon ti bagay pou sèvi tèt yo. Gon ti bagay yo konn di an Ayiti, wi. Tout moun jwenn. Tout moun jwenn. Granmoun jwenn. Yes. Jèn jwenn. Timoun jwenn. Tout moun jwenn. Se konsa sa ap ye. Tout moun ap jwenn. E m garanti w n ap kanpe sou Labib, n ap kanpe sou la parole de Dieu, Pastè Fanfan. E nou pral kanpe sou Women 12, vèsè 2, ki di, de génération en génération, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. À la prochaine. Bye. Au revoir. Bye bye. Bye.